Koze Lasante ak Fondasyon Doktè Reginald Boulos. Kounye a, Doktè Reginald Boulos pral pale de nesesite pou nou fè anpil tès nan peyi a, pou nou ka detekte plis ka kowonaviris. Pou li menm, se pi bon fason pou nou rive mete baryè pou viris la. Li site ka peyi Kore di Sid ki rive konbat kowonaviris la paske l te pran byen bonè pou l te fè anpil tès, sa te pèmèt li pwoteje popilasyon an. Jodi a nou ka di gen 3 apwòch ki pran dan lemonn. Gen lapwòch Lachin lan ki fèmen peyi l antyèman, ki fèmen 54 milyon moun. Gen lapwòch Etazini a ki s on apwòch plito medikal, trete pasyan. Epi gen apwòch Kore di Sid la ki pou mwen se li ki pi pwòch de sa n kapab fè. Dabò, Kore di Sid s on sistèm demokratik ki gen yon pouvwa trè fò. Li gen yon sistèm de sante ki devlope, li gen yon bon kontwòl popilasyon l, il faut dire que pèp li disipline. Men li reyisi yon bagay ke okenn lòt peyi poko reyisi, se kanpe epidemi a lakay li, epi sitou diminye mòtalite, kote n jwenn 94 desè e pou yon popilasyon de 60 milyon dabitan, konpare sa a Litali ki sou prèske 8000 desè pou yon popilasyon similè a la Kore di Sid, anviwon 54 milyon moun. Donk, kisa la Kore di Sid fè? Se testing, testing, testing. Li teste moun atravè tout peyi a, li distribiye mask pou ke tout moun k ap soti kapab soti, li deside l p ap fèmen peyi a nèt ale, se ki yè youn nan egzanp ke m pran pou Ayiti tou, nou p ap ka fèmen peyi a nèt ale, e l reyisi fè 6 tès pa 1000 abitan, m kwè jodi a l rive a 7 tès pa 1000 abitan, se sa pou nou fè nou menm an Ayiti, se distribiye kapasite de testing atravè peyi a. N ap raple, Doktè Reginald Boulos se medsen espesyalis an sante piblik. Se te Ti Koze Lasante, Fondasyon Doktè Reginald Boulos pote pou nou.